Sa k ap fèt guys? E gen lontan nou wè m ap poste de ti videyo kote ke m ap fè piblisite pou de pwodui. E swa l tenis, swa l akseswa, kabann, tablèt, laptop. Ce sont des compagnies paj mwen an ban m posiblite pou m afilye ansanm avè yo. Mwen menm mwen plis bò pwodui tenis yo paske m renmen ti tenis mwen anpil. Pifò tenis ou wè m achte yo, se toujou nan StoreX. Pa egzanp, nou gen Yeezy sa, Adidas sa, nou achte nan StoreX. StockX, m pap ba n manti, m achte plizyè tenis la, mwen pa janm desi. Rezon ki fè m pa janm desi paske m toujou satisfè de tenis yo. De bòn kalite. Ou menm k ap swiv mwen, mwen konseye w, si w tonbe sou ti videyo m yo, e ou vle achte yon tenis, ou vle fè pye w bèl, pa neglije, si se short video ou kwaze, klike nan ti imaj ou wè nan ekran k make pwodui an, epi tou w ap antre nan store a. W ap achte tenis, e ou ka menm achte rad ou vle. Paske depi w nik klike sou ti imaj la, ou tou antre nan store a, w ap achte tenis, w ap achte rad, w ap achte tout akseswa ou vle achte. Tankou mwen achte sa. Mwen te bezwen eseye afilyasyon an, si l mache, si l travay. E vrèman vre, lè m achte pwodui yo, ti komisyon y ap ban mwen an, yo depoze l sou account YouTube mwen. Mwen te pran desizyon sa pou m te ka vin pataje videyo sa ansanm avè n, paske anpil fwa lè m poste videyo yo, moun yo pa kwè si m ap fè piblisite pou pwodui sa yo vrèman vre. N ap wè gen Gucci, Louis Vuitton, eksetera, yon pakèt de pwodui de bòn kalite ki vrèman m konnen depi nou rive sou pwodui sa yo, n ap anvi achte. Mwen, mwen konnen nou renmen jan de pwodui sa yo, bagay de bòn kalite, se sa fè m fokis pou m fè piblisite pou nou, pou nou ka jwenn pwodui nou ki fè nou plezi. Mwen menm, pwodui yo fè m plezi, mwen ouvè de bwa m pou m fè piblisite pou nou e pou mwen tou. Paske gade, mwen achte yon bèl Yeezy, anplis ankò, m achte yon Jordan nan Flight Club. Tout sa yo, mwen afilye ansanm avè yo. M pral retire tenis lan montre nou. Donk sa vle di, mwen menm mwen tou gen kote pou m achte tenis mwen. Wè sa m vle di w lan, m annik klike sou ti imaj la, sa w tande a, mwen achte. Pa gen yon bagay ou wè m fè piblisite sou li, kote ke depi nou al klike sou li, nou achte, òdè nou ap vini jwenn nou kote, whatever kote ou ye nan mond lan, w ap jwenn òdè w. Depi w wè se YouTube ki fè w afilye ansanm avèk yon konpayi, se asire. Moun yo pa kwè si mwen, si se vre, si se, yo panse se AI. AI ban m aksè pou m fè reklam, pou m annik itilize yon foto avèk tenis lan, foto tèt mwen, epi tou pou m fè piblisite an, epi sa w tande a, yon moun ou bezwen yon pwodui, ou klike, w al nan biwo videyo an, ou achte, ou antre nan store, ou klike, epi tou ou achte. Si se short video, ou klike nan ti imaj ki nan ekran an, sa w tande a, ou antre nan store a, ou achte. Gade yon bèl tenis Jordan. Bòn kalite. M p ap ba n manti. N ap wè nan background nan, n ap wè yon imaj dèyè m nan, kote ke w ap wè tenis yo. Wè, bon kalite, guys. M p ap ba n manti. Se ti videyo sa m pote ba nou. So, m gen lontan m pa fè videyo. Chak lè m fè yon pakèt tan m pa fè videyo, m wè m manke abil. Bon, m pa konnen si m byen fè videyo sa. So, guys, m p ap ba n manti. Klike, ale nan biwo a, nan short video, klike nan ti imaj la, epi sa w tande a la, ou fè pye w bèl. Bye bye, à la prochaine. Tchaw, tchaw.